Oh! Sa w di m lan? Wè, wè, wè. Oh, bestie, la sa m ta pral la wi. Ah bon, news wi m gen pou m ba ou la. Fanm sa menm pa janm pa gen news pou ban mwen. Kò pitit lòt jou lè m al lakay ou a, m rankontre yon jenòm ki kòmanse pale avè m byen pwòp, epi yon lòt moun fou ki vin foure pye l nan tchaka wi. Oh, kòman sa? Ah, ah, m pa konn si se yon moun fou oubyen si se yon moun tèt dwat, m pa konnen paske mwen mesye a, oh mesye a te wè je nou, m imajine m nou kouri n ale. Tèt chaje. M panse kèk dyaspora ta pral pale m de li wi. Antouka pitit, m poko konn si l se yon dyaspora ou pa paske jan mesye a parèt la sanble yon dyaspora. Ou wè l fre, l pa di w lòt bagay. Li pa mal non, l ka pase. Ok, m p ap rete non besti, m ale, ou konnen. Pa gen pwoblèm, nou nan wè ankò. Ok besti. Dakò. Shit! Maten m bay ti vòlè a. Se jou la m sa sanble ti li sa epi ti nèt wi. M pran apwoche misye. Waw genlè jodi a jou chans pam wi. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Ou anfòm? Anfòm wi, ou menm? Si m deranje w? Ou pa vrèman deranje m non. Sa pa pwoblèm pou ta fè m kado 2 minit nan tan w? Bon, sa va depann de sa w pral di. Mèsi. Ou konnen sa fè lontan m ap admire w de lwen nan zòn nan. E vre, poutan se la premye fwa nou rankontre. E mwen menm poutan sa vrèman fè m plezi paske jodi a m jwenn chans la apwoche w. Ok. Sa p ap deranje w pou n ta fè yon ti konesans? Ak dòmi tenten an, ak dòmi sanzave a. Epi l ap di tenten. Sa w fè la? Kòman sa m fè a? Nèg la jwenn mwen, m ap fè ti kabicha m. Ey! Ah, wè, sa w fè? Sa w fè? Ou wè sa? Ou depoze kisa? Manman. Ak ki ou te fout ban m yo? Tenten ou te ban m yo? Tenten ou te ban m yo? Tenten men. Ou kisa? Yo, se tout bèl ti pawòl m te gen nan kran mwen yo m pran m met deyò m ba ou yo wi. Kisa ou te di m se ye? Pou ki ti manman kay maltrete m di m yo m pa benyen. Non, sa pa pwoblèm non. Ok, non pa m se Dalima. Dana. Oh, trè joli prenon. Merci. Kòm m wè ou sou wout la e pase w ap pase m pa vle kenbe w twòp tan sa p ap deranje w pou n ta ret an kontak? L ap pwoblèm mwen paske mennaj mwen pa vle m bay enkoni nimewo telefòn mwen. Waw, m souvan rankontre ak pwoblèm sa yo, men m pa kòmsi pran l pou m al deranje w a mennaj ou. Non, m pa kwè l ap posib pou mwen paske m pa vle nan diskisyon avèk mennaj mwen. Ta sanble ou pa gen volonte an tou. E pa ke m pa gen non, m jis pridan. Ou jis pridan? Ebyen ok. M panse ke yon lòt fwa n ap wè. Pa gen pwoblèm. Pa di m fè wont non. Non, sa pa pwoblèm. Ok. Yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Mèsi. Dakò. Tenten w ap radote ban mwen. Monchè, di m ke ou te mawozo pito. An? Talè, pral konn. Pral konn. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Oh! Sa w di m lan? Wè, wè, wè. Bon, bouke. Kòman sa m gen? Hein? Mesye, oh, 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 mesye, w ap lage l anba, w ap lage l anba, e pa frè nou ye, mesye. Kite, kite sa, mesye, kite sa, kite sa. Ah, ah. Kite sa, kite sa. Eh, mesye, pa frè nou ye. Se paske w sou moun, tande, koze pa pou ou. Se paske w sou moun ki fè w vin antre dyòl ou nan Jan misye frekan. Mwen w ap bat misye la, li pi piti pase w, w ap touye l anba baton la. Non, li pa piti. W ap lage l anba la. Sa m genyen? Sa m genyen? M ap tchwe misye la, ou vin la? Kisa m genyen, mesye? M pa nan fè diskisyon. Wi, kòm ou sou moun, koze pa pou ou. Bon, men ki sa k pase? Mawozo a. Eh, eh, sou, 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 di m fout w nan koko. Mawozo, mawozo, mawozo. Mesye, mesye, kite, kite, kite sa. Kite sa, kite sa, kite sa. Bon, epi Kite sa. Wi. Tande baz. Ou tande? M konnen e de frè nou ye nan zòn nan toujou ansanm. Toujou wè ti dil nou ansanm, bay. Bouke, bouke. Eh, eh, ti chen, ti chen. Mesye, evite diskisyon an. Bouke, wi. Alò, eh, bèl ti nègès, mezanmi, bèl ti kreyati, ou konnen fason man ke m ye. Sa w di la? Gade nèg a de twa ti bèk. M al met may sou ti nèg la. Touye w la, wi. Gade, m pa kapte youn, non. Touye w la. Kapte youn. Talè, talè, talè. Sa vle di, ou vle di m. M vin avè w. Ou vle di m, e, gon ti fanm w ap koze. Wè, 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 wè. Patizan, patizan, jere sa non. Jere sa non. Gade, gade, mezanmi, ah. Gade, gade. Ah, se mwen, m ap pale, tande. Ah, ah, poze, poze, poze. Sou moun ye. Wi. Sou moun. Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, Kounye a, ki sa k pase? Ki sa k pase? Li pa bon dal tete. Pa bon. Dal tete sa, li pa bon sou fanm nan? Ebyen, si w pa bon sou fanm nan, konnen mawozo, mawozo. Mawozo, mawozo. Mawozo, mawozo. Li pa di mwen serye. Kòman l ka di mwen serye? Lè m parèt pou m pale ak li an, li ka di, oh, son ti fò bay, patati, patati. Li pa bon sou ti fanm nan. Sa li di bon dal tenten, sa w al di, sa l ba ou yo pa bon. Non. Ah, la, monchè, tande, tande. Lalin nan avèk solèy la, menm. Ban mwen chans pou m pale tou. Ban mwen chans pou m pale. Mawozo, Monchè, jan m wè a, misye pa tèlman gen tò non. Si li ba w bagay yo pou al rive sou fanm nan, pou konvenk fanm nan, si w pa etidye yo, ou pa kenbe yo, ou gen tò, ou t mawozo vre wi. Ou t mawozo a wi. Antouka, mesye, jere afè nou, mwen m separe nou pou nou pa touye lòt, mwen m p ap ka rete, nou deja ap sal mwen la, wè, mwen m ale papa. Fòk pa mwen separe, m pa ka dyòl. Ou alèz. Pete kèl tèt. Eh, m pa dakò jan w te ban m pawòl yo non. Monchè. Mawozo, monchè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye.